Divès kouch sosyal nan peyi Dayiti, tankou lòt bò dlo, kontinye pote solidarite yo atravè konstriksyon kanal irigasyon sou rivyè Masak la nan Wanament, depatman Nòdès peyi Dayiti. Kanal la se yon diyite, yon senbòl ki dwe ale pi lwen, selon eksplikasyon Wilner Caillot, ki li menm se prezidan òganism Debout pour la Dignité. Nou sou kanal la e nou vle, donk nou trè trè emu e nan yon cœur d'unité, donk Ayisyen nan dyaspora, Ayisyen an Ayiti, donk n ap met tèt nou ansanm, n ap leve defi a, n ap leve defi kanal la. Kanal la, li se yon senbòl, se yon senbòl li ye, se yon senbòl de sa n kapab rele d'inite. M pa sèlman di d'union, men m di se yon senbòl d'inite. E nou di gwo kout chapo pou pèp nan Wanament, pèp nan Wanament, pou Ayisyen nan Wanament yo. E gwo kout chapo pou dyaspora a tou, Ayisyen nan Ayiti, tout moun ki bay kontribisyon yo, ki mete kòb yo, konprann. Donk, nou di gwo kout chapo tou pou ekip solid yo, ekip solid Fondasyon Busta John, Afè Bon TV, Fouco, Bertho, e Debout pour la Dignité, kote ke nou salye lidè Debout pour la Dignité yo, e nou salye tout manm Debout pour la Dignité yo, paske moun sa yo fè gwo, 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 gwo kontribisyon, gwo, gwo kontribisyon. E si n ap gade, si nou ta vle pale de konbyen kòb ki bay deja, ki bay deja, se yon, nou pa vin sèlman pou fè salitasyon, men nou di nou gen yon angajman konkrè, yon angajman konkrè. Donk nou deja, diferan ekip nou yo, nou deja bay plis de 10 milyon, plis de 10 milyon de goud ki deja bay sou kanal la, ki bay, k ap bay, je veux dire, donk nou gen yon delegasyon k ap rive la dè demen, e ke avèk ankò bokou d'efò, donk nou kontan, nou salye tout moun yo pou kòb yo te bay tou pou motosiklèt, motosiklèt pou mesye BSAP nou yo, n ap gen pou n kab fè ti pale avèk yo. Gen lanpadè yo tou, konprann, ki te achte, si nou wè yo anlè a la, donk ki pou pèmèt ke genyen limyè nan zòn nan. E nou di moun yo, bagay la se KPK li ye. Se KPK, donk kanal la p ap kanpe. Se yon kesyon de dignite nou, se pou dignite nou. E ke menm ta renmen moun yo konprann batay la se au-delà du canal. Se au-delà du canal. Paske si nou rete sèlman nan kanal la, and then, e aprè? Donk nou vle pou n kreye lavi, fò n kapab rive pou n kreye lavi nan Wanament. Fò n kreye lavi pou ke nou pa al pran imilyasyon nan Repiblik Dominikèn ankò. Donk li fò nou kreye des structures pou ke lè n fin ak kanal la, fòk dlo an kapab rive sou tè moun yo. Fòk moun yo kapab genyen machin ki pou travay tè la de fason modèn. Fòk ke nou kapab ede yo nan pwodiksyon, nou kapab ede yo nan distribisyon, nou kapab ede yo pou ke yo kapab fè transfòmasyon. E moun yo ap bezwen semans. Sa fè ke m di dyaspora, m di nou chapo. Chapo pou sipò nou, chapo pou kè nou, chapo pou efò yo. Epi n ap striktire, n ap striktire batay la. Pi lwen, li plede an favè inite nan mitan pèp ayisyen an ki dwe konnen se pa etranje k ap vin sove Ayiti. Pèp la dwe leve kanpe pasifikman kont move kondisyon lavi, daprè Wilner Caillot. Ayiti, dyaspora, ini. An nou di, Ayiti, dyaspora, ini. An nou di ankò, Ayiti, dyaspora, ini. Li enpòtan fas a leta sa. Mwen wont. Nou, non, mwen wont. Nou gen yon leta, nou gen de politisyen mandyan ki prale a lentènasyonal pral mande charite. E nou konnen ke les grandes puissances n'ont pas d'amis, elles ont des intérêts. Grann pwisans yo, yo pa zanmi w, se enterè yo yo vin defann lakay ou. Donk lè w mande yo charite, kado yo ba ou a se yon kado ki toujou anpwazone. Yo, donk toujou gon bagay ke w pa wè. Sa fè ke n ap di kounye an la, li lè, li tan pou ke nou menm Ayisyen an Ayiti e Ayisyen an dyaspora, epi n ape ini nou. An nou di ansanm, Ayiti, dyaspora, ini. Ale fè plis fòs ankò. Ayiti, dyaspora, ini. Sekirite nou, se responsabilite nou. An nou di ankò, sekirite nou, se responsabilite nou. Moun nou, kòb nou, desizyon nou. N ap tande ankò, wi. Moun nou, kòb nou, desizyon nou. E se poutèt sa m ap mande tout dyaspora la, nou vini pou n pran yon angajman, yon angajman pou n sipòte, pou nou sipòte tout moun ki vle kanpe pou ede peyi a. Pou n sipòte sa, pou nou kreye sa yo rele yon fon de devlopman pou Ayiti. Yon fon de devlopman pou Ayiti. E ke si w kapab bay 10 dola pa mwa, ou kapab bay 20 dola pa mwa, ou kapab bay 100 dola pa mwa, pe enpòt sa w ka bay la. Men nan transparans, paske fò n fè bagay yo klè kounye a. Li enpòtan pou n fè remake kanal la se yon opòtinite Ayisyen dwe sezi pou l pran desten l an men. Pou anpil moun, Ayiti dwe konstwi plizyè lòt kanal pou leve eskanp figi agrikilti a. Leonel.